Bonjou tout moun, bonjou, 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 bonjou. M kwè depi w tande vwa sa, w konnen se madam nan k ap rantre lakay ou avèk rafrechi memwa. Men jodi a, m deside fè w tande yon lòt vwa. Pa egzanp, kòman m ta rele l la? M ta rele l bouyon rechofe. Bouyon rechofe sa, se te an 2013. M te gen yon telefòn Galaxy, m jwenn kèk vwa, gen anpil nan bagay mwen yo k pèdi. Men m jwenn kèk ladan yo, sa m te fè sou Eko, sou Radyo Lanbi, m jwenn anpil ladan yo. Men jodi a m ta renmen fè w tande yon emisyon ke m te fè sou Radyo Tele Boston an 2013, kote ke medam yo te rele pou yo te bat mwen paske m t ap konjige yon vèb ki rele bonne maîtresse de maison. Wa imajine w an 2013 kòman m t ap pale, jodi a toujou m pa chanje. Ebyen, kounye a la a se rebelyon m ap fè paske y ap chache m tout kote pou m al ede yo goumen, m pa vle, paske yo pa t konprann se s on estrateji ke m t ap montre yo pou yo konnen kòman fanm fè maji. Fè maji yon fanm pa vle di al kay ganga. Fanm deja se yon maji pou kont kò pa l. E si l konn kòman pou l itilize enèji l genyen pou l fè maji pa l la, li pa bezwen al kay pèsonn moun. M pral fè w tande sa, nou salye tout zanmi ki avèk nou maten an, ki pral tande nou. Gen anpil zanmi ki konnen se pandan m revòlte a yo jwenn mwen. Gen anpil moun ki rekonèt mwen pandan m revòlte, yo tou rayi m. Men lòt moun ki te konn tande m avan ke m te revòlte a, gon lòt bagay yo te tire de mwen. Si m ta vle fè w sonje, men kaye a la, avèk tout panse di jou a ki te, an m gade dat la, yon samdi 30 oktòb, yon samdi 30 oktòb li te ye, ke m te fè cho sa a. E panse di jou a, se te, tou sa w ta renmen moun fè pou ou, fè l pou lòt moun. Se sa m te di nan panse di jou a. Si gen moun ki te gen kaye, m pa konnen si kaye yo la toujou, paske alepòk m t ap bay yo, m te di tout moun pran kaye yo, paske pa tout tan m ap ka la pou m fè cho sa yo. Men kaye panse di jou a nan men mwen, e se mwen ki te vini avèk panse di jou sou radyo a. Jodi a ou mèt tande 20 000 moun ap fè panse di jou. Lè radyo a te fenk demare, se mwen ki te konn vini ak panse di jou. Oke? Sa di m se yon moun k ap travay lontan pou ou, menm si w pa ta apresye sa. E depi lè sa a, Madam Touje ap travay gratis ti cheri. Gratis ti cheri. M pral fè w tande yon emisyon m te fè avèk Mister P sou Radyo Tele Boston. Si w kwè se jodi a m konsa, w a chèche konnen toujou. E m ap jwenn lòt ki nan Radyo Ayiti yo wi, paske radyo sa yo la toujou. Paske w rayi m paske w poko konnen kiyès moun sa. Lè w vin konnen se te mwen menm ou te renmen anpil la, ou ka toujou renmen m. W a senplifye sa w pa renmen yo. Kite m fè w tande yon ti pati nan emisyon sa a ke m te fè avèk Mister P sou Radyo Tele Boston. Bonswa, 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 bonswa tout moun, bonswa Mister P, kòman w ye? Mwen trè byen Mister P, nou trè byen, nou salye tout staff Radyo Tele Boston an, se yon plezi jodi a pou nou antre lakay ou ankò avèk Bon à savoir. Donk se avèk chagren tou nou pral kite w paske lè a rive pou nou al Ayiti, nou pa konn konbyen tan nou rete ankò sou cho sa, nou kòmanse anonse ou ke nou pral deplase. Donk, ou menm ki gentan tande nou, ki te konn mete an pratik, nou swete w kenbe tou sa nou te konn di w yo, paske se pou byen w. Fè tou sa w gen pou fè pandan w ka fè l, pa kite l pou demen, paske w pa konnen demen kisa l ap pote. Donk, Madam Douje te gen yon misyon pandan 2 zan nan Boston. M akonpli tach sa a pandan ke m ap tounen Ayiti. M pa konnen konbyen tan ke m ka fè pou m retounen, paske m pa konn plan Bondye. E se si misyon m fini sou tè a tou, m pa konn si m a tounen ankò ditou. Se pa bagay nou ka pale de li, paske Bondye li menm se li ki konnen konbyen tan w ap fè sou tè a, konbyen tan w p ap fè. Men m tyen a remèsye nou tout ki te asiste m pandan tout tan ke m fè nan Boston. Nouvèl moun ke m kreye, nouvèl zanmi ke m fè, nouvo zanmi ke m kreye yo, nouvo zanmi ke m fè, nouvo fanmi ke m rekonekte ke m pa t konnen. Donk gen anpil moun ki tèlman byen avèk mwen, m enkli yo kòm moun ki nan fanmi mwen. Donk sa vin fè m yon lòt plezi paske mwen te Boston pou kont mwen, kote ke fanmi m te lwen mwen, men m te konekte avèk yon ekip moun ki te vrèman konprann mwen, e yo asiste mwen, e yo apresye m anpil. Menm nan apèl telefòn nou te konn fè pou mwen yo, sa fè m plezi paske sa te sipòte moral mwen pandan se tan m te konnen ke m pa t pou kont mwen, m te gen moun avèk mwen. Menm lè ke m pa janm gen nesesite pou m te rele nou youn pou m di ke vin chèche m pou m fè dis, pou m fè dat, men m konnen si m te rele di m bezwen èd, m t ap jwenn èd nan men tout moun Boston ki abitye tande m yo, m konnen m t ap jwenn sa. Donk, m remèsye nou pou tout moun ki te mete machin yo a dispozisyon pou yo te ofri m sèvis yo. M remèsye nou pou moun ki te ofri m tan yo, ki t ap di m, Madam Dougé, ou pa bezwen gen pwoblèm, si gen bagay ou bezwen fè, ou rele m. Mèsi tout moun ki toujou rele m k ap di Madam Dougé, mèsi pou fason ou pale, nou apresye w anpil. Mèsi a tout moun ki te aksepte tande m pandan tout tan sa sou show Radyo Tele Boston an. Kwake se te bon konsèy m t ap pote, men gen moun ki te fè chwa chak lè show sa pral rive pou yo vin tande m. Se yon plezi l ye e sa fè m kontan anpil anpil. E m ka di trè sensèman m popilè Boston ke Washington DC. Se vrè, e m gen anpil zanmi nan Boston, m fyè de nou jodi a pou m di nou ke m renmen nou anpil. Pa bliye, tou sa m te di sou show sa a ki se anti-strès, menm lè w te fenk kòmanse, eseye pran nou pou kenbe anpil nan sa nou te di yo pou kapab chanje kondisyon lavi w. Pa bliye sa. Nou te di w gen fason pou w ye nan yon sosyete, menm si se Etazini ou ye, pa chanje de konpòteman, paske sa w te genyen lakay ou a yo, yo pa trè move pase sa. Se t on edikasyon familyal li te ye. Donk lè w vini, gen ti defo ou ka chanje, men gen lòt bagay ou ka kenbe yo paske se disiplin yo ye, se edikasyon yo ye. Donk si w vin pa gen prensip, ou ka aksepte vin mete tèt ou nan yon fason pou vin gen yon lòt prensip, paske Etazini se yon peyi de prensip, se pa yon peyi majik li ye, se yon peyi de prensip, yon peyi de lwa. Donk ou menm lè w vin la, fòk ou aranje w pou fonksyone. Nou te mande w depi w vini, premye sa pou w fè se chèche koneksyon. Ale pran ti anglè pou nou. Aprann yon bagay sou jèn. Ale lekòl pou nou silvouplè, pou w kapab gen yon diplòm nan men w pou w travay. Lè w fin travay, w ap fè kòb, w ap santi w byen e w ap konpòte w byen nan yon sosyete, w ap reyisi lavi w, se sa nou te di w. Nou te mande w ankò, si toutfwa w fè desann kay yon zanmi, ede l, ede l. Pa gade sou prensès ou te Ayiti, sou prens ou te Ayiti, men konnen ke moun sa son fanmi li ye pou ou, si l aksepte ba w fè 2 jou lakay li, fòk ou konpòte w tankou moun avèk li. Moun sa tou ou menm ki te bay lòt moun nan fè 2 jou a, nou te di w pa gade l tankou fatra, ba l tout enpòtans paske se imen, se chans pa ou, jodi a se ou k ba l fè desann, demen gen dwa se li k pral pase pou mwen, ou pa janm konn lavi. Se konsa lavi ye, nou te aprann ou viv youn avèk lòt, nou te mande fòk kay la gen kominikasyon pou nou ant paran avèk timoun yo, ba yo chans yo, pa blame yo tout tan pou tout bagay, menm si timoun nan pa ta fè bèl mwayèn, pa dekouraje l pou nou pou di li pap janm anyen. Lè yon paran di yon pitit li pap janm anyen, se yon malediksyon ke li ye, se yon madichon, nou di se yon madichon li ye, pa di sa pou nou. Montre l ke w pa kontan, ba l lòt presyon, presire l yon fason lòt, prive l de lwazi li, pou l ka etidye anplis, men pa di l li pap janm anyen pou nou pou l dekouraje. Ou menm ki gen yon lòt zanmi lakay nou te di w pa di moun nan move pawòl ou fè l anvi tiye tèt li paske dèfwa gen de imilyasyon ou bay yon moun ki sot Ayiti ki t ap mennen ki vin trennen la donk li ka tiye tèt li sou kont ou bat se pa sou tèt ou chay sa tonbe paske lè w di yon moun yon move pawòl li rete yon chòk nan lespri li. Si l en est de même lè w fin marye, nou te di w fò w fon jan pou kite moun yo viv pou nou si se paran w ye, pa antre lan domèn relasyon moun yo, kite yo fè lavi yo tanpri paske ou te fè vi pa w, ou fè yo, yo menm ba yo chans pou yo jwi lavi yo, madanm yo, pitit yo, avèk fanmi yo. Donk nou mande w tou lè w fin nan yon relasyon tanpri souple pa kraze amitye ou donk relasyon ki te genyen ant lyen parante moun nan te genyen. Pa egzanp, lè w fin marye ou fè lèlma papa l a manman l, ke l se fi ke l se gason, li pa bon ni pou youn ni pou lòt. Gen yon gwonde gwonde, yon wounou wounou k ap fèt nan fanmi an ke w p ap janm ka fin peye paske moun sa petèt se li ki te konn okipe fanmi l, se li ki te konn fè tout bagay la nan fanmi l, se li ki te tèt fanmi an. Donk depi w antre ou divize lafanmi l, kounye a la tout moun pral rayi w. Pa fè sa pou nou souple, okontrè, menm lè yo pa t vle w antre nan fanmi an, fè le maximum pou montre la diferans. Fè la diferans paske yo pa t vle w, kounye a se ou menm k ap fè dis, k ap fè dat, tout moun pral vin renmen w. Menm si yo pa renmen w ofon, men y ap bezwen sèvis ou, y ap bezwen itilite w, donk ou menm, ou sipoze gen yon konpòtman pou ye nan yon relasyon. Ou menm paran, lè madanm lan ap viv avèk mari li, pa antre nan sa pou nou. Pa antre nan sa, kite l teke madanm li, kite l teke mari li pou bagay yo byen mache paske se li k dwe mari l sèvis, se li k dwe madanm li sèvis. Donk si l achte kay pou madanm li, ou pa bezwen ap kriye. Si l achte kay pou mari l, se bil li. Ou konprann? Si l ap take care, si moun yo ap take care youn lòt, ou pa bezwen fache poutèt sa jiskaske ou menm pou al fè sik, pou fè tansyon, pou fè tout kalite maladi. Si w pa ka rete bò isit la avèk moun sa yo, tounen lakay ou, ale anba pye bwa lakay ou, respire bon lè, y a voye lajan pou ou a viv. Men pa divize moun yo pou nou. Tanpri, bò isit la, lè nou mennen w, nou mennen w pou vin pran swen paske gen medsen pi fasil pou ka fè plis tan sou tè a, men nou pa mande w pou vin kraze ankenn relasyon moun avèk moun. Nou mande lan relasyon yo, tanpri pou moun yo gen yon ti konfyans youn ak lòt, pa bay manti nan relasyon yo pou nou. Avan w pran responsablite pou marye ak yon moun, make sure ke w di l tout aktivite w si se vre ou pral viv avè l. Pa gen bagay pou w ap sere pou w pa di l. Lè w pa di l yo, l ap konnen yo apre 5 an. Apre 5 an l konnen lan, l ap fè menm efè sou li. Li ka tiye l tou lè l vin konnen. Ou menm si se yon fi ou ye, ou pa bezwen bay manti pou nèg la renmen w. Di l ou te fè eksperyans deja. Di l tou sa k te pase, l ap toujou renmen w. Sa p ap retire anyen nan santiman moun nan te gen pou ou. Se vre ok, pase pou lè l konnen ke ou te, li te panse ou te yon moun serye poutan ou pa serye vre. Lè yon moun dekouvri w ap ba l manti, ou p ap janm padone paske l fè w kredi epi ou menm ou fè l pèdi konfyans, ou p ap janm jwenn konfyans lan nan men moun sa ankò. Ou mèt kwè m, sa se yon gwo ekspresyon m di w la. Lè yon moun fè w konfyans, si w kite l pèdi konfyans nan ou, kèlkeswa sa w fè, ou p ap janm jwenn konfyans lan ankò. Ke l se yon zanmi, ke l se yon fanmi, ke l se yon pitit, ke l se yon madanm, ke l se yon mesye. M ap ba w yon egzanp ki klè, yon pitit ta fè manman l konfyans anpil, li konnen manman l se yon moun ki onèt, lè l vin konnen manman l pa t onèt vre, gen bagay manman l te fè, jou l konnen l lan, l ap fè l mal. Yon manman ta fè yon pitit li konfyans, epi l ta ba l kenbe valiz li, lè l tounen, li jwenn pitit la ap veye l pou l ta pran yon ti kòb nan valiz li, waw! Ou konn sa k pase? Yo p ap janm kite valiz ouvè lè w la, y ap toujou pa kite kle nan men w, paske yo vin gen dout sou ou. Donk mwen menm, m swete jodi a ke nou tout konprann byen tou sa m pale sou show Radio Télé Boston an, se pou avni nou, se pou byen nou, se pou kondisyon nou ka chanje. Nou pa gen anyen avèk ou, nou pa pafè, la pèfeksyon pa egziste. Men sepandan, si w tande nou, ou mete tou sa nou di w an pratik, ou konnen chak kote w rive w ap gen yon konpòtman diferan de lòt moun, w ap gen yon lòt sajès, w ap gen yon lòt langaj, w ap vin yon lòt moun. Donk nou mande medam otoritè yo pou nou, tanpri pa bay mesye yo twòp presyon lè n rele yo n mande yo kote yo ye. Nop! Ni se gason ni se fi, pa fè sa pou nou. Sèlman, nan relasyon, toujou dwe gen konfyans youn avèk lòt. Nou pa sipoze youn pa fè lòt konfyans. Depi pa gen konfyans nan relasyon, gen dout, ebyen ou menm si w wè fwaye a la li gate deja, li kraze deja, li p ap mache. Li p ap mache. Nou di w tanpri souple, kenbe fèm avèk tou sa n ap di w la, rete konekte avèk Radio Télé Boston paske mwen menm toujou ap toujou vini. Menm lè m di ke m pa konnen si misyon m fini, m pa konnen si misyon m fini, si misyon an fini, m ka kwaze anlè a, si misyon an pa fini, m ap retounen vin jwenn nou. E si toutfwa ou pa ta tande m, ou ta vle fè yon ti pale avèk mwen, kontakte Mister P, epi di Mister P rele m. Di Mister P rele m sou radyo a, di madam Douje ap mande pou ou la. Epi mwen menm, m ap vini. M gen plizyè moun nou ka kontakte pou nou jwenn mwen sou show a, men m refere nou Mister P. Sa k fè se Mister P m refere, paske se avèk Mister P m te pran nesans nan show a. Donk kounye a menm lè m vin gen anpil lòt show ke m toujou pale ladan yo, men avèk Mister P se yon angajman. Donk Mister P m ba w responsablite. Si yon moun vle tande madam Douje, just voye yon tèks ban mwen epi mwen menm M ap tounen moun nan kòl la epi m ap rele moun nan pou m di l men aktivite yo, men sa k ap pase. Nou swete tout moun yon bon samdi e mwen menm mwen pral kite w, m pral desann. Donk jodi a m tyen a remèsye nou pou favè nou fè mwen pou n aksepte tande m e fason tout moun apresye m yo. M ap di nou m renmen nou anpil. Tout zanmi ke m rankontre sou antèn Radyo Tele Boston yo, m ap di yo ke m renmen yo anpil. M enkli nou nan fanmi mwen, paske pandan tout tan m fè Boston, se avèk nou. Menm lè nou pa wè m, men nou pale nan telefòn. M konprann sa, m konnen gen anpil ki pral di donk se pa vre, men se vre, menm si w pa wè Madam Douje, men nou pale nan telefòn, ou tande vwa m. Lè w rele sou chwa m tande w, donk se yon koneksyon dirèk li ye antre de moun. Menm si m pa pale avè w pèsonèlman, Men lè w rele sou show a, w di wi Madam Doujé, Madam Doujé apresye sa. E mwen menm tou, lè m pale, m kwè w tande m, ou ka pa wè m, men w tande m. Gen lòt moun ki wè m tou, paske m ale nan yon show televizyon, gen anpil lòt moun ki rekonèt mwen. Sa fè m anpil plezi pou m te nan Boston pandan tout tan sa ansanm avèk ou. E m santi m fyè dèske m fè tout tan sa ap pale avèk ou, m pa t rete inapèsi. E si m te rete konsa, m t ap vrèman jennen lè m rive lakay mwen, m pa t ap di ke m fè anyen. Men sepandan, kounye a m gen yon, m kapab di m gen yon sètifika pou m di moun lakay mwen yo, m te ale, men m te kontinye travay. M t ap travay Ayiti konsa, men m pa t ret kanpe, m t ap travay nan Boston. Donk, lè m fin travay nan Boston, m retounen vin jwenn nou, m ap vin travay ankò avèk nou Ayiti. Donk, se yon fyète pou mwen pou m ta fè tout moun sa yo konnen ke m pa t rete chita, m t ap travay, wi, e paske se misyon pa m, se yon tach ke m bay tèt mwen, avèk tout okipasyon ke m genyen, m toujou di aske m fè l. M fè l nan 4 radyo Ayiti, e m fè l nan yon televizyon, epi isi m vini m fè l nan yon stasyon radyo, epi m fè l nan yon televizyon. Donk lè w gen yon misyon, se misyon pa w li ye, pa janm neglije l, paske yon pawòl ke m ka di ka evite yon katastwòf. Yon pawòl ke m ka di sou show a ka evite yon fwaye kraze. Yon senp konsèy m pote ka ankouraje 2 moun fonksyone ansanm. Donk se sa ki fè m fyè paske m jwenn anpil moun k ap di Madam Doujé mèsi, yeswa show a te bèl, m te tande w, sa w te di a se te mwen menm. M jwenn 2 ti granmoun k ap di m, Madam Doujé m t ap gade w yèswa, m ap di madanm mwen sa vre wi Madam Doujé ap pale. Madanm nan di ou menm sa vre tou, ou gen ladan tou. Donk sa fè m plezi chak fwa m jwenn yon ti pòsyon nan sa m di pou yo korije lavi yo, aranje lavi yo. Mèsi tout moun, nou swete w yon bon samdi. N ap retounen vin jwenn ou, nou pa konnen nan konbyen tan. Men mizik n ap mande jodi a se Ansy Derose avèk Mèsi pou tout amou ke w te ofri m, pou tout sèvis ou te ofri m menm lè m pa pran yo. Men m konnen w te disponib pou mwen. Tout moun ki fè CD pou mwen, tout moun ki ap mande mizik pou mwen yo. Mwen remèsye tout moun, m ap di nou m renmen nou anpil. E la famille Antoine prete vwa mwen pou m salye nou sou show sa pou l di ke mèsi paske nou te tolere madam Doujé pandan tout tan sa nan absans yo. La famille Doujé ap remèsye nou tou paske nou te fè tout tan sa ap tolere madam Doujé nan plas yo pandan yo pat la epi nou menm nou t ap sipòte nou. Nou di tout moun mèsi. N ap retounen sou show a. Mister P n ap mande w pou jwe pou nou Ansy Derose avèk mèsi e pou nou satisfè tout zanmi yo ki t ap tande nou jodi a. Babay tout moun. N a kwaze ankò yon lòt fwa si Bondye prete nou lavi. Nou renmen w anpil. Vwala! Kounye a la ou pral konprann moun ki rele Madam Doujé a se pa kounye a l ap travay. M pral fè w pran yon ti nòt ou menm. Tande sa m di yo avèk anpil atansyon si w kwè tout bagay sa yo pa repwodui nan kominote ayisyèn nan. Se sa m vle w tande. Sa m fè la a se yon show 2013 li te ye. 2013 a 2020, gade pou w wè tou sa m ap di la a yo, si pa gen chak moun ki pran yon pati k al fè yon bagay diferan. Èske tout moun pa t jwenn? Wi tout moun te jwenn, Moun ki te madam Doujé a, se konsa l te ye. Depi m te rantre nan entènasyonal la, m te vin travay. Gon bann estrikti ki nan radyo isi kounye a, ki nan cho yo, e madam Doujé ki te mete yo. Nou mèt fache, paske avan m te kòmanse cho pa m lan, avan m te kòmanse ak ribrik pa m lan, m te tande tout cho yo nèt pou m te wè kisa k pa t genyen pou m te vin fè. E sa k fè m te vini avèk savwa viv. Savoir faire, bon à savoir. Ou mèt fache, tout moun te benefisye yon pati nan sa m t ap di. Okontrè, m tande yon moun ki repete yon pawòl semèn dènyè, se mwen ki te vini avè l sou, sa di ke m te vini avè l nan bon bagay ou dwe konnen. Bagay ou dwe konnen an, se te chak espresyon kreyòl, pa egzanp pwovèb kreyòl yo, mwen ki te vini avè yo sou chou a. Menm si w tande tout moun ap vin bat bravo jodi a pou tout lòt moun, yo bliye Madam Douje, Madam Douje pa gen pwoblèm avèk sa. Men m gen anpil disip, m gen anpil elèv, m gen anpil moun, m gen anpil kopyadò, jodi a k ap pale mal de Madam Douje paske m revòlte antanke kretyen, men yo bliye si okòmansman cho pa yo a, se mwen ki te konn ba yo ekout. Depi moun nan tande Madam Douje pral sou yon cho, li gentan kouri pou l al tande, paske m pa t janm vini avèk de men vid. M te toujou yon manman k ap sot nan mache, k pral lakay li, sa m jwenn m toujou met nan djakout mwen pou oditè radyo a. M pa t gen radyo, men m te toujou gen yon ribrik m ap pataje nan chak cho. M pa t gen cho pèsonèl, men m te konn kontribye nan chak cho chak moun. Jodi a la a, enhen, alò w panse m pa konprann? Ou panse m pa wè? Ou ta pran yon moun pou egare. Se madam Doujo w ta pral pran pou egare? Men kaye a devan m lan la a. Semèn nan se repetisyon sèlman m pral fè. Ni cho m te fè Ayiti yo, anpil ladan yo m jwenn yo, m ap fè n tande vwa moun yo k ap pale. E moun m ap, k ap pale la, m ap pale de yo a, yo la toujou. Radyo a la, animatè a toujou la, menm si l pa sou radyo a. Eben, si enjenyè a ta vle, oubyen si l ta jwenn yo, li ka redifize yo si l vle. Paske yo la, nou p ap bay manti. Nou mete estrikti nan yon bann cho. Ou mèt tande yo pa janm pale de nou, pa okipe moun. Ou menm ki moun ki di w pa tande m lan, pa okipe paske kòtòf yo, djakout yo fin plen. Jodi a la, yo pa bezwen madam Douje ankò paske yo panse sa yo te pran an, se sa sèlman m te genyen. Se pa sa sèlman madam Douje te genyen, gen bagay toujou e gen lòt bagay ou pa ta menm espere, menm si w pa tande nou fè yo kounye a. N ap rive sou yo. Abòne avèk mwen pou m ka pase tout redifizyon sa yo. M pral redifi, m pral rejwe yo. M pral rejwe sa m te fè yo. Paske m pa pale de yo ankò. M ap fè w tande kiyès k ap fè yo kounye a. M ap fè w tande sa k ap fèt kounye a avèk sa k te fèt an 2013, 2012, 2011 yo. Ou pral wè si se pa elèv mwen yo k ap travay. So yo pa vle m di sa, paske yo vle fè m konnen se yo ki te vin ak tout bagay. Pa okipe yo. Mwen menm m gen achiv pou yo, chak moun ki fè benefis nan yon pensée du jour, m konn kote l te pran l, m gen dat la, m gen jou a, m gen lè a. Sa vle di ke, m pral fè w pran yon ti egzanp, gade sa moun nan te konn fè avan, èske sa l te konn fè? Se pa rapò a mwen menm, pa rapò a konsèy mwen yo, pa rapò a pensée du jour m yo, chak moun pran yon branch, y al fè yon bagay diferan. Jodi a, moun nou pi pa renmen an e madam Douje, m trè fyè. Paske m te vin nan kominote a, mwen travay, m chanje, m fè anpil bagay ou pa ta konprann. Gon bann bagay k ap fèt la, se langaj madam Douje k fè yo. Jodi a e mwen menm ki, e mwen menm ki bèt nwa la paske, enben kounye a, nan yon ti lè k pa twò kout, ou pral gade pou wè tout moun pral pran kredi a, yo pral di e yo menm. Ou konprann? Yo pral pran l tout nèt, paske chak sa m fè, gon moun ki pran l. Poutan mwen menm m se yon moun k ap pwodui, se pwodui m ap pwodui sa m ta renmen tande lan kominote a. Sa m ta renmen wè nan kominote a. E sa k fè m pa fè anyen pèsonèl, kèlkeswa emisyon an m patisipe ladan, jis pou m bay ide pa m lan. M kontribye nan sa k ap fèt la, jis pou yon chanjman de la kominote. Jodi a se samdi, se sa k fè m chwazi samdi a pou m fè w tande l, paske cho sa se lè l ki ta pral rive la, pou inè pou twazè, inè pou twazè, avèk Mister P. Enben jodi a la, mezi pitit kay la, yo mete tout deyò. Tout moun ki te ansyen an yo, yo pa janm pale de yo. Te gen yon bann moun nan emisyon sa. Non tout nan kaye m. M gen panse pou tout, tout vèsè m te konn bay sou tout. Kòman yo rele emisyon sa yo? Te gen yon frè wi ki te konn fè plizyè emisyon. Te gen la reine de l'évangile, te gen Nouvel Horizon. Tout vèsè m te konn bay, men tout la. Tout kesyon m te konn poze, men tout la. M gen 2 moun ki pa janm bliye m sou stasyon sa, se Loumel Etienne avèk frè Chandler. Moun sa yo, si se te pou yo, m pa t ap disparèt. Men pou tout lòt cho m te konn ap patisipe yo, yo t ap rete konsa yo fè madam Douje disparèt paske dyakout yo fin plen. E rezon sa k fè m di, si nou pa parèt, n ap disparèt. E si n pa reparèt, n ap disparèt. M parèt pou kont mwen, sa yo pa t vle m di lan lòt radyo, kounye a m ka di yo dèyè mikwo pa m lan. M salye tout zanmi pa m yo, tout moun ki renmen tande m yo, moun k ap pale a e pa jodi a. Menm si w pa t konn tande m avan, m te toujou ap fè travay pozitif. M pa t janm t ap taye zèb anba pye moun, m se yon moun ki renmen moun, m pa t janm te gen egoyis nan san m, ebyen jodi a, m fè w tande kijan, kòman Madam Douje te konn ap travay, ebyen ou menm, si w vle pran yon ti nòt, w a pran yon ti nòt nan tou sa m te di a yo. Tande yo byen wi, pou w wè, paske m pa devlope yo, se yon rezime ke m fè pandan m pral Ayiti, ebyen tande byen pou w wè, gade byen pou w wè, de 2013 a jodi a jis kot kominote a ye, nan aktivite, nan ede moun, nan fè sesi, nan fè sela. E pa t konsa yo te ye. E pa t konsa yo te ye, e pa t konsa yo te ye. Yo gen yon moun yo te tande. E chak moun sa yo al fè cho pa yo. Chak moun ki t ap tande m yo chak gen yon cho kounye a. Majorite ladan yo, gen cho. Madam Douje pa janm gen cho. Ha! E la yo pa fò a. Tout moun sa yo ki t ap tann yon sèl radyo, yo chak al fè yon cho diferan. Sa k fè òganizasyon, sa k fè pati politik. Madam Douje pa janm gen. Sa vle di nou pran m pou egare? Si n ta gon moun pou n pran, pou chache pou egare, Madam Douje n t ap pran mennen la pou egare? M pa egare. M gen yon kominote m renmen, m vle fonksyone avè nou, m vle montre nou, lè yon moun gen yon bèl ide, sa pa vle di se bagay pèsonèl ou li ye. Si w vle renmen yon moun, ou ka renmen moun nan. Lè w renmen tout lòt moun, enben w renmen tèt ou. Paske lè kominote w an bòn sante, ou menm tou, ou respire byen. Se optik la sa. Ou konprann? Gen anpil, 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 anpil moun, si yo pa t ipokrit, se pou yo ta rele pou yo di, o Madam Douje, fò m ta rele sou cho sa pou m di kot Madam Douje. Fò m ta rele pou m ta di, o gen sè Alta tout tan k ap mande pou mwen, mezanmi, jodi a fò m rele sè Alta. Tout lasent jounen, nou gen yon bann zanmi ki toujou ap rele m an prive, men genyen k ta dwe rele sou radyo a pou di Madam Douje, apa m pa tande w, sa k pase? No! Tout moun bliye Madam Douje. Poutèt yon afè Labib, tout moun fache avè m. Tout moun fache avè m poutèt Labib. Men pawòl m t ap di yo te bon pou yo. Yo te kontan. Menm si m te mande lajan alepòk, yo t ap ban mwen. Si m te mande l, nan epòk m t ap fè cho sa, si m te di m bezwen lajan, m bezwen sesi, m bezwen, pèp pa m lan t ap ban mwen l. Men m pa t janm te lan esplwate yo pou m t ap mande yo lajan. M te vle ede, m te vle travay fwi, paske m pa t nan nesesite pou m te vin mande èd nan men pèsonn. Se yon chwa m te fè pou m kontribye fè tout cho yo bèl. Fè cho yo bèl, paske Ayisyen te di yo pa konn tande radyo ayisyen, paske yo pa t konn di anyen. Enben, lè m vini, m fè tout moun tande radyo. Kounye a, tout moun ap bay konsèy, tout moun ap bay ribrik, tout moun ap bay dis, tout moun ap bay dat, men Madam Douje se pyonye a. Ou mèt fache, e pa t sa w t ap fè, e mizik ou t ap fè, ou pa t konn fè anyen. E mizik sèlman ou te konn ap fè, ou pa t konn fè anyen. Enben, jodi a, lè nou fin fòme w, ou pa aksepte di se nou k fòme w, ou te nan radyo lontan, se vre, men ou pa t gen estrikti. That's it! Ke w kontan, ke w fache, ou te konn fè yon bèl emisyon, emisyon an pa t gen estrikti. Madam Douje mete estrikti nan anpil emisyon, enben jodi a, m se yon bèt nwa, enben pa gen pwoblèm non, m gon bann bèl zanmi k renmen m, m gon bann nouvo zanmi k renmen m kounye a la. Pandan m revòlte kont detraktè k ap fè moun peye lajan tout lasent jounen online yo, e sa k fè n fache, enben nou fèk kòmanse fache avè m. Mwen menm, m renmen nou anpil, m ap di nou verite a jan l ye a, e medam yo, fèt pou yo tande, gon seri de emisyon m te fè, se yo m pral repase pou medam yo ka tande, m t ap fè yo fè yon maji natirèl, yo pa t vle, kounye a yo kole l ankò m pou m al ede yo goumen pou yo chache ki dwa. Dwa se dwa w li ye, ou se yon manman. Ou se yon fanm. Ou gen tout pouvwa. Epi w ap mande ekilib, w ap mande egalite, w ap mande dis, w ap mande dat. Paske w pa konn sa w ap fè. M salye tout moun jodi a. M di nou mèsi anpil. Cho m te anvi vin fè a, jodi a m pa fè l. Demen, Dye voulan, m ap fè tou sa m kapab pou m pote l pou nou. Rete avèk mwen, m pral kite yon bèl mizik pou ou. On fason jodi a pou w ka jere strès nan kay la. Jodi a se samdi l ye, nou pa bezwen anpil pale anpil, e mizik pou nou fè, fè travay, rilaks avèk pitit ou, antann ou avèk fanmiy ou, jere strès la, demen si Dye ve, nou pral vini avèk on bèl cho pou ou, on fason pou nou ka kenbe w an vi, paske n te di w n ap ret avèk ou, pwomès se dèt, m toujou la. E m ap toujou la. Menm si m ta kite tè sa, m janbe de la, pawòl mwen yo ap rete pou ou pou yo sèvi w. Kenbe la, e si w poko abòne, abòne, se Madam Douje sou YouTube, Danina Douje sou Facebook, Danina Douje sou Telegram, Madam Douje sou Twitter, tout kote w chèche m w ap jwenn mwen. E lè w tande m ou p ap regrèt tou. Ou p ap regrèt. Moun ki abòne deja yo, mèsi anpil. Aprann yon lòt moun abòne pou nou. Epi, si w vle ban m yon like, m ap byen kontan, men si w pa fè l tou, li pa obligatwa. Men mwen menm m konnen se yon devwa pou m vin chita pale avè w, pou m ede w. Pase reyisit ou, se reyisit mwen. Echèk ou, se echèk mwen. Nou salye tout moun, nou di tout moun mèsi. N ap kite mizik pou ou, wi. Pase m di w sa deja, menm si w tande m ap fè mizik, se pa kè m ki kontan. Men piske n ap janbe yon enpas, nou oblije jere enpas la jan n kapab la. Ann ale. Nou pati, nou pati, nou pati, nou pati, mizik, mizik! Avèk ou tout pwoblèm yo, avèk tout pwoblèm yo, n ap fè mizik. Nou pa gen chwa. Nou pa gen chwa. Mizik sa se Tropicana et le titre c'est Bye Bye. Vin amize w avèk Madam Douje, moun k ap fè sa se mwen menm. Jodi a se samdi, nou salye tout zanmi pa nou yo. Mizik, mizik, mizik. Nou pa djòlè nou menm, nou pa djòlè nou menm. Si nou pa fè yon bagay, nou pap di nou fè l. Men nou te fè l deja. E refè ap refè l. E sa k fè w ap takle m pou m ka kite rafrechi memwa pou ka parèt. Nou pa fè sa. Nou pa prale 7 fwa 6 42. Nou pa prale ankò. Jodi a se samdi, nou salye tout zanmi. Zanmi ki abòne avèk nou yo, mèsi anpil. Zanmi ki renmen Madam Douje yo, mèsi anpil. Nou renmen w anpil tou. Souke kò w, souke kò w, souke kò w. Pa kite kolestewòl anvayi lestomak ou, silvouplè. Nou konnen w pa ka kontan, nou konnen w pa ka kontan. Jodi a se yon bouyon rechofe nou pote. Nou pa pote anyen nouvo. Sa vle di ke Madam Douje pa janm chanje. Nou pa janm chanje. Nou ajoute sou sa nou te gen, men nou pa chanje. Nou pa chanje. E nou pral fè w tande anpil bèl emisyon nou te fè deja avèk lòt zanmi. N a trete sijè sa yon lòt jou, paske se yon sijè li ye, se yon sijè n ap pwodui pou ou. Fòk ou respekte sa, tonton. M pap kite rafrechi memwa. M ka chanje non an. M ka chanje non an. Si zanmi yo mande m pou m chanje non an, m ap chanje non an. M ap ba l lòt non. M a rele l kolonn ki bat. Nou gen anpil non nan tèt nou, n a rele l kolonn ki bat. Se kolonn ki bat. Lè w pa bat nan ekip ou, yo bat ou. Lè w pa bat nan ekip pa w, yo bat ou. Paske tout lòt ekip yo ka mete ansanm pou yo bat ou. Vwala, nou di tout zanmi mèsi maten an ki t ap tande nou avèk rafrechi memwa. Jodi a nou fè yon, nou voye yon bouyon rechofe ba ou, yon fason pou ka tande moun k ap travay la. Se pa kounye a l ap travay, l ap travay lontan. E sesi, nou pral di w, gon bann moun ou pa ta espere ki benefisye de bon a savwa, savwa viv e savwa fè ke nou te konn fè. Anpil moun benefisye de langaj mwen. de tan m konn pèdi pou m al fè cho sa yo. Ebyen, ou kalkile pandan m pran 30 minit m chita pou m fè yon cho, e pa 30 minit lan non ki pou enterese w. Se sa m vin di w la k pou enterese w. Èske l bon pou ou oubyen si l pa bon pou ou. Ou konprann? So jodi a se konsa n ap kite w. N ap kite w avèk bouyon rechofe a. Demen Dye volan n ap ba w yon bèl cho. Rete la. M ta tou ba w tit la wi men nou gen moun k ap veye bouch nou. Depi n di yon bagay bow epi yo pran l yo gentan al yo kouri avè l. Menm lè yo pa konn kote m prale yo kouri avè l. Pase pran y ap pran pou yo kouri, pran y ap pran pou yo kouri. Chak sa m di yo pap yo pran l yo kouri. Epi yo mete l sou gwo radyo, yo mete l sou gwo ekran. A di l pa sanble m. M twò piti pou se mwen ki ta di sa. Pa fè sa. Pa fè sa. Pa fè sa. Gen dwa piti men m pa pitimi. Esperyans granmoun nan e nan tèt li li ye. Se yon granmoun m ye wi. Ou pa konn sa? M se yon grandèt. M se yon grandèt. Sa n ap di w yo se esperyans yo ye. Esperyans veki. Lè w fè esperyans pa w, ou konnen l, ou ka esplike yon lòt moun li. M pa vin pale w de lòt moun la. Di ke mwen pa elegant, se pou moun deyò. Pa vle ale, ou pa vle rete. Pa konn sa w vle. Ou pa vle ale, ou pa vle rete. Ou pa konn sa w vle. Yo mete m sou tout gwoup pou m fè gwoup mache. Ala traka papa. Sa di si n t ap chache yon egare nou t ap pran madam Douje pou n mennen l tankou moun egare. Vrèman. Afeksyon se pou moun deyò. Cheri, an nou divòse.